Sa pa deranje m, sa se biznis misye, li te vann 150 kat oubyen li te vann 307 kat. E m ap tande gon endividi ki pèdi tout dan nan bouch li k ap pale, ki di ke sware a fè 80 mil dola. Mesye dam, si jodi a, Bedjine ak Kadilak ta ka fè yon gala avèk yon pwomotè pou ta fè rive genyen Sofia, pou yon pwomotè ta rive fè 80 mil dola, m ba w garanti se Bedjine ak Kadilak ki t ap afiche nan tout rakwen peyi a. Yo pa t ap menm bezwen ap plenyen yo pa ka al Ayiti, yo pa gen papye, yo pa ka sesi, yo pa ka sela ankò. Afè 80 mil dola a, menm lè n ta vle fè yon ti egzèsis tou senp, kòm se te yon gala ki ta 250 dola, pran 307 moun, piske n ap pati sou chif ke misye vle bay tèt li manti sou li a, pran 307 moun, miltipliye l pa 250 pou nou wè èske sa bay 80. Yo rele m Doktè Ulysse Théo. Fè yon ti egzèsis tou senp. Nou pa bezwen al batay a tèt nou. Fè yon ti egzèsis tou senp. Pran 307 la. Pran 307 la, miltipliye l pa 250 lan pou nou wè si èske sa bay 80 mil. Donk, sa fè m di nou, lè nou nan yon pozisyon kote nou kite yon endividi, à l'ère de la technologie, nou nan era entènèt, pou n kite yon endividi soti nenpòt kote l soti pou l ap ba nou manti a, fò n kite sa tonbe. Fò n kite sa tonbe. Fò n pa antre nan demagoji sa yo. Donk 150 moun, atis lan, si mèt sware a te vann 307 kat, m pa pral di l non paske m pa t nan kontabilite avèk li, m pa t anndan ekip ki t ap fonksyone pou fè sware sa. Petèt ke l ka vann 300, 307 kat. Ok? Petèt ke l ka vann 307 kat. E menm lè, e sa k stipid nan tout bagay la, m wè tout moun ap vle kalonnen m, eksetera. Sa k stipid nan bagay la, se paske m pa wè kot pwoblèm nan ye la, mwen menm. M pa wè kot pwoblèm nan ye. Si atis lan te fè, si pwomotè a genyen 80 mil dola, l ka pwouve m efektivman gon kote li ka pwouve m ke l te fè 80 mil dola nan sware a, m pa pral menm batay avè l, paske se posib si l te vann 300, si l te vann plis ke 350 kat pou m site sa sèlman. Li ka fè l, men anndan nan espas lan, lè atis Kadilak avèk Bedjine t ap chante a, pa t genyen kantite moun sa l ap pale yo. M vle sa klè pou nou tout. M vle sa klè ni pou pwomotè a. E sa fè m di nou, bay manti, lè yon pwomotè ap bay manti pou yon sware, se yon fòm ke l itilize pou l ka manipile atis lan pi byen. E se malere ke atis yo pa pran san yo, pa pran tan yo pou tande Doktè Oli, pou kab di yo egzakteman kisa k genyen nan sa a, nan ki trap pou yo pa antre ladan. Nou pa ka kreye yon biznis sou pèsepsyon bay moun manti vire tounen. Ki pwomotè jodi a la m ta gon djaz nan men m ki ka fè m fè 80 mil dola epi se pa djaz sa m pwograme nan tout kwen la? Ki djaz jodi a la k ta ka ga yon sèl moun wi. Bon jodi a la moun ap mete 4 djaz, 5 djaz ansanm. Yon moun ap mete 3, 4 djaz ansanm, y ap swete pou yo te fè 80 mil dola. Sonje m di nou se yon biznis ki bati sou pèsepsyon, tankou Plan B mansyone pou mwen la. Se yon biznis ki bati sou pèsepsyon. Fòk nou vann lide ke m ap mennen an, menm lè anyen p ap mache. Men pèsepsyon an, jis ki kote m ap ka kenbe l Mili Louis? Ki kote m ap ka kenbe pèsepsyon sa a? Ki kote m ap ka al avè l? Ki sa l ap itil mwen reyèlman lè m rete m ap fè manti over and over? m panse jodi a, fò n pa fè tout moun pase pou enbesil. Fòk nou pa fè tout moun pase pou enbesil. Fòk nou pa fè tout moun pase pou enbesil. Gon moun ki di mwen, mwen m panse atak ke m ap sibi ces jours-ci la nan milye sa, se paske ti mesye yo poko konprann travay m ap fè a. Yo pa gen dimansyon an pou konprann travay m ap fè a. Yo poko gen kapasite a pou konprann travay m ap fè a. Anpil nan yo te swete ke m te sòlda nan menm dimansyon avèk yo. Se sa k fè, lè m tande diskou ti granmoun ki pa gen dan Ayiti a, m p ap site non misye, lè m tande diskou misye a, li di ke l pale ansanm, sa k rele tèt li Gid Siprèm nan, li pale, li pale avèk atis lan, e atis lan te di l men kisa li ye, men kisa bagay yo ye, men ki kantite moun, eksetera, patati patata. Misye te di yon pawòl, m pa t ap reponn li non. Men lè misye di m ke l pale avèk atis la, gen de konivans avèk atis sa, gon bagay ki moute nan tèt mwen. M di, m konprann, m konprann atis la. Nivo atis yo, se nivo fanatik yo, se nivo moun ki fonksyone avè yo. Tande m! Wè nivo atis ou, se nivo moun k ap fonksyone avè w, se nivo fanatik ou tou. Paske m toujou, m gon pledwaye ke m te fè byen o debi, pou m te di on grenn bagay. Jodi a, lè on moun tankou Mazora, m site non l kanmenm, lè on moun tankou Mazora, pou n gen on atis tankou Bedjina Kadilak, pou n kite se Mazora k ap pale nan non nou, se grav. Lè n genyen on atis tankou Bedjina Kadilak, pou se Mazora k ap pale nan non nou, se grav. Sa moutre nivo atis nou, nivo moun ki nan antouraj nou, nivo nou e nivo fanatik nou. Se grav ke se Mazora ki kanpe sou entènèt k ap di moun tout sa l vle a, m te ka di, bon, a bouch li, li pa gen dan. K ap di tout sa l vle, tout sa l panse. Epi se Mazora, sa moutre nan ki nivo atis nou ye, e sa fè dèfwa, pa gen anyen k siprann mwen mwen menm. Sa pa etone m. M te di endividi a m p ap menm okipe l, men lè w gade, talè a m sot wè Delva John Wesley sot fè yon bèl apwòch la pou ekip sa. Pou di nan ki nivo li wè yo grandi, men efektivman, gon ti bagay kanmenm ki fèt, men tout sa k fèt la tou, fòk nou dakò, se paske m konn kritike Bedjine toutan wi, ki fè l fèt la. Si m pa t konn kritike Bedjine pou m di se pa kouri pou l kouri pou mikwo lè jounalis ap poze l kesyon, oubyen fò l pran yon rekil, fòme tèt li, epi pou l kapab reponn kesyon yo kòrèkteman. Li poko bon, men l miyò. Bedjine poko bon men l miyò. Sa m tap target m tap gade nan Max Report lan. Sa poko bon men l miyò men Bedjine il fut un temps ou tap di Bedjine e jodi a kòman w rele l tap di w m te rele e yo di moun yo ap pale m nan te rele Jean Pierre. Li poko bon men l miyò men jodi a menm lè se poko afè a sa men Bedjine fon efò m bat bravo pou li menm jan m bat bravo yo fè ti studio yo m wè Boss Paul bay on ti donasyon la yo fè yo fè ti studio yo pou fonksyone m espere nan studio a k fèt la la na jwenn on hit. Na jwenn on bagay, yo te konn fè kèk ti bagay lontan wi, yo ka fon ti bagay ankò wi, yo ka gon chans wi yo fon bagay la ankò. Paske gen de studio a ou pat genyen. Hein? Te gen la se studio a k pat gen ki fè n pat ka pat ka fè, pat kapab bay sa n te bezwen an. Men yo miyò. Li fè, li fè, e pa bon l bon non m di. Ou ka, si m rale videyo sa la, m ka moutre nou soti, soti nan debi a, atis la pa gen gwo bagay li fè non, men se miyò. M ap gade prestasyon n nan tou. Men se mye pa rapò avèk jan sa te ye dan le tan. Epi m wè fanatik Bedjine pran prestasyon ke Bedjine sot fè nan Bayo a kòmsi se te yo menm ki te fè tout moun deplase al nan Bayo. Manti! Kòmsi nou pran moun, kòmsi jiskaprezan n ap pran moun pou enbesil toujou. Lè Bedjine t ap mennen, li pa ta pral nan Bayo. Lè Bedjine t ap mennen, se rejte Bedjine te konn rejte a tout Kadilak, yo pa t konn dakò patisipe nan Bayo. Jodi a, yo konsyan ke farin nan pa vin nan menm sak. Lè Bedjine t ap mennen, li pa ta pral nan Bayo. Ou vle m reprann pou ou? Lè Bedjine t ap mennen ak Kadilak, yo t ap di w ke kantite moun ki gen nan Bayo a, yo ka fè l yo menm. Yo pa pral patisipe nan bagay moun. Ok? Donk, pa vin pran moun, pa vin bay moun la, n ap prale Bayo, kòmsi nou pa t gen anyen nan men nou. Depi lè n fin jwe kote n te jwe a la, se pa anyen serye ki t ap regle. Donk yo envite nou nan Bayo, n panse ke n ka pwofite de platfòm sa, epi nou pwofite de li. Pa vin pran moun pou enbesil la. Lè Bedjine t ap mennen, ou te mèt peye l, Olguin, pou l t al nan Bayo, l pa t ap prale. Jodi a pa gen mennen, tout moun ap chache yon kote pou yo fon, pou yo fon, pou yo fon, pou yo debouye yo. Sa k te gen la? Lè Bedjine t ap mennen, li pa t ap pral nan Bayo pou ou. Yo t ap di w ke yo gen kapasite pou yo fè kantite moun ou wè Bayo fè a. Men jodi a farin nan pa vin nan menm sak, tout moun ap eseye fè koalisyon, kolaborasyon, se ke m bat bravo pou li, e mwen k ap mande pou gen plis kolaborasyon nan milye a wi. Se mwen k ap di sa wi. Se mwen k mande pou gen plis kolaborasyon paske plis gen kolaborasyon nan milye a, se toutotan l pi bon pou biznis la paske jodi a nou gon biznis ki pa menm jan l te ye dan le tan an. Mwen di ke lontan si Bedjine te nan nivo, nan nivo n pretann ke l ye a, si l te nan nivo a, li pa ta pral nan Bayo. Li pa ta prale. Li t ap di w ke Anie Alerte te jwe la, Rutshelle te jwe la, li menm li pa bezwen la. Depi ki lè lè n ap vin, kounye a nou vle pran tout moun la pou enbesil, se kòmsi lè m ap gade fanatik Bedjine k ap pale, se kòmsi se yo menm ki te fè Bayo gen tout moun sa. Kòmsi se te bay, se te yo menm ki te fè Bayo gen tout moun sa. Se yon platfòm ke Bayo ye, ke yo envite endividi yo e envite atis yo vin patisipe menm jan anpil lòt patisipe. Pa fè, pa fè m sa, pa fè m sa. N ap fè moun, moun pou n di fè sa yo, se fè moun nou ka bay manti, nou ka demoute chif, fè sa nou vle. Men mwen menm, Oliste, yo pa pran m pou, menm lè n ap chache enbesil, pa mete m ladan. Se sa k fè, n ap toujou rete nan menm nivo ke nou ye a. Nou pa tande moun, epi nou pretann ke nou all that. Nou pa anyen. Se sa k fè se mazora k ap pale nan non nou, mazora. Sa fè m di w nivo atis ou, nivo fanatik ou, nivo moun ki nan antouraj ou. Paske jodi a, mwen menm, lè Mazora t ap pale a, gon bagay li te di, li di se yon chen li ye. Mwen menm avè di mwen menm a Mazora, n pa pale menm lang, m pa ka reponn Mazora. M pa chen, m pa pale menm lang a chen. Donk, an oken ka, lè Mazora transfòme tèt li an moun, lè l pale, m a reponn li. Paske mwen menm s on moun mwen ye nan tout dimansyon tèm nan. Ok? Donk si Mazora s on chen, epi w chache chen parèy li, pou l chache moun ki nan menm antouraj parèy li, paske sa, e pa mwen menm, e li k di tèt li, li s on chen. E pa mwen. Donk, sa vle, lè l transfòme tèt li an moun, si l pale, m ap reponn li. E dezyèm bagay m toujou di nou, Mazora s on pèsonalite piblik. Se paske pa gen ankenn limit nan bagay yo k fè w wè Mazora ka pale nan figi moun, di sa l vle. E jiskaske pou l jwenn des artistes nan dimansyon Bedjine ak Kadilak ki anbrase l, rele l, pale avè l, fè l konprann li se yon gid siprèm, li se yon bagay. Se sèl Man Bedjine pou l jwenn rele l, a Kadilak pou l jwenn rele l pou l fè l konprann li se yon bagay. E se mwen ki te di sa, fò nou stope Mazora. E le fè ke Mazora pwouve ke li pale ansanm avèk Bedjine Kadilak, sa pwouve egzakteman se de moun ke, se yon moun ke yo anplwaye pou fè kalite travay sa. Yon kalite travay pou detwi moun, pale Rutshelle mal, pale Annie mal, manke moun dega, rabese moun. Men m pa ka, tankou m di nou an, m site non l.